Yo, best boy. Bro. Yo, sa k pase menm? W ap lage byen menn? Mwen gon bagay Etazini k lage la, frè. Ah? E ou gen moun lòt bò, frè m. Mwen menm sa m pral fè kote sa? Ou pa prale, menn? Jan Ayiti pa bon la, menn, ensekirite. Li pa bon pou ou, men e pa pou mwen. Bon, m ap vòlè ti afè m li. E paske m pa renmen pale afè m, men m prale. Ah wè, Ayiti an pa bon, menn. Ou pa ka pase Matisan, ou pa ka fè anyen. Mesye, piga e mouri, m pral mouri anlè a wi, mesye. Mouri, pa renmen bagay sa non, menn. Yo, Kelly, sa k pase menm? Yo gentan fil pou ou, menn? Ou pa di m pa renmen pale avè m. Ah, men pa patnè nou ye, menn. Bon, tout bagay, tout trip nou fè, menn, nou rakonte l nan baz. Wi, tout bagay rete wi. Ah, cheri, sa di ou panse si w kòmsi ou pral pati, menn, nou ka fè yon bagay mal, menn? Kilè w ap lage la menm, Kelly? Se sa pa la, patnè w mwen. Yo, ou gentan konn sa k ap pase la. Sa k ap pase menm, frè? Pale avè m, si w pa di m, m p ap konnen. Ou pa konn sa k rive n avan yè? Sa k rive menm, chè? Ah, e sa w ap pale konsa de bagay sa? Alò, gen pou lage tou, e pa lo, e di w pa vle di m. Non, m prale, m prale, men e pa sou bagay. E pa sou, e pa sou bagay, bagay gèn, bagay nou pa. Ou konnen mwen m gen gran fanmi. E pa pa janm pale ou menm konn sa. Wi, mwen misye tris wi menn. Mwen misye pa pale non menn. Genlè bagay ap regle an kachèt nou pa Ah mesye, m gen pwoblèm mesye, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ah, m genlè prale Etazini oubyen Lafrans menn. Bon. E Lafrans la t ap pi bon toujou. Kòman? Bon Etazini yo ouvè pòt epi. Talè, pou sa l gen pwoblèm nan, ton nèg pral pati gen pwoblèm. Li gen pwoblèm. Poukisa non, ou pa janm konn nèg la gon bagay k ap domine nèg la ofon, sa k pase menm frè? Ti mesye nou konnen an Ayiti, yo pa bay masisi valè. Nou pral avè nou ye. Nale.